Bonjou, bonjou, bonjou tout fan, tout fanatik pa m yo, tout moun ki renmen zen, sa se zen san manti ki antre lakay nou. Jodi a la nou antre a yon zen la kote Milova ap dekri Fednaelle. Enben an nou swiv. Anvan nou swiv pa bliye abòne, pataje l epi kòmante. Mèsi zanmi pa m. M bat la m antre! Moun tout jounen ki gen makrèl lakay ou e moun ki gen kalòj. M pa gen kalòj. Ya, m tèlman mete perik, m vin santi. Fèmen pòt chanm nan fè mwen. M pa alèz, m pa bèl. M lèd san perik, donk m prèske gen yon mwa san perik la. M jwe konsa, m al nan tounaj konsa, foto mwen parèt men gwosè, m fè foto konsa, m pa kyè lè pat gen perik se konsa m te konn toujou ye. Desann li toujou li twò fò. Pran miltipriz la anndan mwen. Lil Design Production. Fòk nou al follow Lil timoun paske Lil se li menm ki reyalize feyton pou Lion avèk Fedna. Li bezwen gen 10,000 followers sou Instagram. Donk follow li pou mwen silvouplè. Se yon moun ki vrèman saj, ki pa janm nan afè moun. Ok mwen epengle kòmantè lan. Klike sou li al bal love la. Ki non film nan Milova? Ki non film sa? On film djab franchman li banm tèt fè mal. Lè sa map manje di vant mwen pa ka pa gou. Blaise Mirlande Milova ap tiyem li pa gen kalòj. Kote m gen ka kote m gen kote pou moun ap vin rantre chak jou. Yo wè dwòl mwen an yo dim maledve m tèlman renmen janm dwòl la son bagay grav. Ou men a pa tout moun ki te rantre lakay mwen. Defwa ou parèt m resevwa devan pòt la, m di wi, bonswa. Sa w bezwen? O m pral okipe w sa m pral sòti. Dòmi m pral dòmi wi. M pa gen tan. Pase kounye a gwo bagay nenpòt ti sa w gen yon moun li moute live pou l vin lakay ou vin veye pou l ka al pote ale pote tounen. M pa gen kalòj. E kalòj kote yo mete poul. Kòman bagay sa rele ankò? Poulaye? E nan poulaye ou wè tout jounen moun ap rantre sòti, tout jounen makrèl. Yon moun ki vin lakay mwen, m resevwa yo devan pòt la. Defwa m wè yo depi anlè, m di di m pa la. Se chinwa silvouplè. Si m pa bouche fwon, pandan ke se te te di, men fwon an. Mete w lakay mwen. M ap viv nan yon gwo kay, mwen a Daïsha sèlman. M a yon makrèl. Hein? Go Daïsha la sa tèlman pès, depi w pa gade, gade l gade w sèlman, like se fanmi an ki konsa. Gade l gade w sèlman epi ou pa t ap rete. Kisa m fè ak timoun casting mwen yo, timoun casting mwen yo jwe, like lòt sa k poko jwe yo ap tann pou yo jwe lè next pwojè ap vini. Like ou konprann? Timoun casting mwen yo anpil jwe, anpil soti tou, y al nan lòt casting. M te gen sa pou m te di tou. E sa k fè bagay casting se youn nan bagay m fè, m regrèt ke m te fè, e se youn nan bagay ke m p ap janm fè nan lavi m, casting. Paske se yon pyèj li ye. Casting m te fè a, gen anpil timoun ki soti k al nan lòt casting, yo pa bon, ou konn sa yo fè? Yo kite, yo pa bon nan lòt casting nan, oswa yo bon, yo kite yo nan gwoup, yo pa janm fè yo jwe, y ap ekri m, y ap menase m, o si w pa pran m, m ap live pou ou, depi an septanm yon casting fèt, m pa janm jwe, m pa dis, m pa dat. N ap gade Farah nan Ma Seule et Unique Fille se moun casting, n ap pran Wendy Ellie se moun casting, n ap pran Fabio se moun casting, n ap pran 2 medam ki ap jwe avèk Gerlanda yo se moun casting. Gen ankò wi. Nan Mon fils et mon neveu gen yon pakèt moun casting ki jwe. Se ke nan feyton Amos lan tou, Amour caché sou chanèl Tchaka News TV an gen anpil ki jwe. Se ke gen kounya la gen yon bagay depi moun nan li vle gen anpil nan yo vle atis mache, aktris yo mache anba lòd yo. Depi w wè yo di w yon bagay ou di non pa bagay yo di yo pral live pou ou. Mwen m ba yo favè a si yo vle, yo mèt moute yo te mèt fè 92,000 live chak jou pou mwen. I don't care, I don't give a fuck. Se lougawou silvouplè. Yon film job Daïsha banm gade la m menm pa ka dòmi. di banm fon ti live, ta sanble se menm Sarafina sa gen ak Fedna, yo genlè pale paske li vin tounen li vin tounen yon demon. Vwala, se moun casting kot tant Nana. Tant Nana gen pwoblèm sante, li pa pòte l byen, donk li fon poze, li fon poze, donk li pral gen pwojè l sou chanèl li tou. Ok, donk mwen menm gwoup mwen an mwen modifye l, m gen de seri de kontra. E pa pou otan si m wè yon moun pa nan pwojè m ankò ke m gen yon pwoblèm ansanm avè l, non. Gen moun ki pa nan pwojè w ankò, dèfwa moun nan gen pwoblèm, tankou tant Nana ki pa nan pwojè, ki pa nan pwojè m yo ankò, ki pa ka kontinye jwe, paske l gen sou rezo a k ap di o m nan pwoblèm a tant Nana, non m pa gen anyen avèk tant Nana, tant Nana gen pwoblèm sante, epi pwodiksyon m nan, bon m vin mete de seri de prensip ladan, si moun nan pa ka mache sou li, li soti sa selon li menm, ou konprann? M pap janm, depi m fèt, menm figi m an m pa janm achte, m pa ta vle ditou m ta achte figi moun. Si gen jalouzi nan sinema. Adje. M pral gen 25 an an juin si Dieu veut. 13 juin ap banm 25 an. Donk m granmoun, lòt ane pou m fè yon bebe. Gen youn k ap pran pòz y ap vin nan casting. Yes, yo konn sa yo vin regle byen. Mwen m sonje gen yon medya, m p ap site non l non sou rezo a, ki te di m konsa, Milova, li di m sa nenpòt 5 fwa, li di m konsa, wè moun casting ou yo, veye w ansanm avè yo. Pandansetan gen plizyè ki fè live pou mwen sou Facebook. Se ke yo, yo, gen anpil moun k ap apiye yo, k ap bay, k ap di, wi, sesi, casting, sesi, sela. Ban m di nou, imajine w m fè yon casting, m pran tout moun sa yo. Èske m ta pral fè yon pwojè avèk tout moun sa yo nèt? Epi depi yo parèt, se lajan. Depi yo parèt, yo jwe kòmsi yo se yon dènye modèl tèt atis. Kòmsi e Fednaelle, e lòt, depi yo parèt, moun nan, moun nan poko menm jwe nan 2 pwojè pou ou, li fè w konnen pou w kale l lajan. Gen anpil la m sot peye yo fè konnen, o peye m twò piti, o kòb sa twò piti, w ap fè kòb. M di a bon? Hehe! Amen! Widlè Noël, si m gen plis laj, gade yo menm ki papa m, ki fè m konnen m gen plis laj. Se mwen ki pase casting depi an jiyè m poko jwe. Joyeuse Pâques ma chérie. Pataje my love. Wi, lè w ba yo yon kòb yo fè konnen w fè plis yo pap pran sa paske kòb lan twò piti e pandan se tan moun nan fin yon casting ou wè moun nan ap peye moto l ap peye machin ou di bon ou pa ka fè pwojè a ou pa jere l ou jere l yon ti kòb epi moun nan moute li vin bagay. Depi w wè yon moun fè casting moun nan pa pran anpil moun di l wè kòm m pa nan bagay casting ankò. Lè w wè moun nan fè casting li pran 5, 10 moun li gen rezon. Se menm bagay la tifi te jwe nan ma sœur Lenifia. M pa konprann bebe. Milo sa w gen ou bay malonèt konsa. M pa renmen moun sou moun e konsa m ye, m on ti jan dwòl. Epi tou depi w wè m toujou ap swiv moun. M toujou gon dènye rega pou m ap ba w. Lè m fin pale ansanm avè w, lè m ap vire m toujou gon jan m ap gade w pou m wè dènye kou, dènye kout je w ap bay la. Se sa mwen m pa renmen nan makrèl. Lovely Lovely la lap ri. Banm di w atis plip plap Ayiti depi se depi se timoun m t ansanm avè yo depi 2012 2013 m fin m fin mete yo nan yon pozisyon yo gen chanèl youtube baryè lib pou yo soti pou yo al fè sa yo vle ok m pa gen pou m pale de whatever moun li ye a. Follow Lil. Chnekani mezanmi la lens ki mòd non sa yo. Woy Map manje l. Gad yon granmoun lèd. M pa marye. Lè m pat gen mari a kiyès m te konn dòmi? Mwen a Dayou sèlman. M pa gen kote, m pa gen kay pou sou moun rantre. On rega sèlman. M jis gade w sèlman si w sou moun, si w sou moun twòp m ka rive nan yon pozisyon m di w m pral sòti wi. Fò Oswa m gon moun ki pral vin la, like, se yon moun piblik, donk m pa vle moun wè kiyès, m ap bezwen kay ou. Wi princesse Melo pa gen pwoblèm avèk ou. Merci bebe. M pa gen sè non. Pataje Loun. I love you too my love. Wi. Banm tou di nou timoun. Pa bliye ke ma sœur l'unique prèske fini. Donk m gen yon pwojè m ap pote pou nou ki se yon pwojè ke Gerlanda k ap jwe, li k ap aktris prensipal la men l ap avèg. L ap rele L'exorcisme de l'aveugle. Se yon bèl feyton. L ap gen, m kwè se sèlman li menm avèk La vie de Milova k ap sou chanèl Milova Films lan. Epi gen lòt 2 pwojè sou Milova Show la, se pa pwojè m yo ye, se ti jèn m ap ede. Fò w mete sonèt, fò w mete sonèt wi Milova, wi lakay mwen gen sonèt, e lè yon moun sone avan pou rantre depi anndan m ap wè w, si m vle w antre m ap di w antre, si m pa vle w antre m ap di pa kite w antre. Gran Timoun lil rete gran ravin. M gen 2 gran frè. Yo ap viv Ayiti. Ti neve m vini. Talè m wè yo pran foto yo poste. Wi mon ti neve. Premye pitit pitit manman m. Non m pa viv kay manmi m. Manmi m abite anba mwen. M pa viv kay manmi m. Follow Lil Design timoun. Wap pran jòf m gen soutyen sou mwen.